Bonswa tout moun. Non mwen se Salomon, tout moun deja konnen m sou rezo an. M te vini sou TikTok lan novanm, m te frape di, m te antre lan anpil gè match TikTok. Se te yon plezi. M pa t panse m t ap renmen TikTok konsa. Epi mwen pa t konnen te gen anpil Ayisyen sou TikTok. So mwen te vrèman kontan pou jwenn Ayisyen parèy mwen pou m pratike kreyòl mwen. Paske ou konnen se dyaspora mwen ye. So m fè ti videyo sa kounya pou m pale de tèt mwen, pou moun konnen kiyès mwen ye, kisa mwen vle fè sou TikTok, epi nenpòt pwojè m ap travay sou yo. So, pou moun ki poko konnen, m te fèt Ayiti, Pòtoprens. M te vini Etazini lè m te gen 5 an, epi mwen fè tout vi m ap viv Etazini. Epi lan 2025 lan, se te premye fwa mwen te retounen Ayiti. Lè m te gen 35 an, m te vini pou fèt mwen. So, m te fè 30 ane, m pa wè peyi m, m pa konn anyen de peyi m. Sèl bagay m te konnen, se bagay m ap gade sou televizyon. Epi ou konnen moun blan pa janm montre nou l yon fason ki bon. So, m te trèman kontan pou m vin jwenn Ayisyen parèy mwen la. Epi mwen vle di nou, lan kay mwen, lakay Salomon, se yon kay mwen vle avanse peyi an, mwen vle tout moun ki Ayisyen pou genyen. Lakay mwen p ap gen ankenn zen, m p ap pale de moun, m p ap site non moun, m p ap pale de ankenn bagay mal. Peyi nou tèt anba, epi anpil moun ap soufri, anpil moun p ap menm viv kankou moun, n ap viv kankou bèt, moun ap fè mechan, Ayisyen ap fè mechan avèk lòt Ayisyen, so sa fè kè m fè mal. So mwen vle vin on fòs pou fè Ayisyen sèvi avèk Ayisyen pi bon. Mwen vle bay peyi an espwa, mwen vle vin lan pèp lan, mwen vle viv kankou on moun, kankou Ayisyen, se Ayisyen mwen ye. Gen anpil kalite Ayisyen, m aprann Ayisyen ap viv lan tout peyi. Mwen swete on jou nou ka retounen lan peyi nou, epi peyi nou ka bon, nou ka envesti lan peyi nou, bati kay, fè biznis, bagay konsa. So, m swete on jou sa ka rive, men mwen konnen si tout Ayisyen pa travay pou jou sa vini, li p ap janm vini. M gen 30 an m t ap tann peyi m vin pi bon pou m al Ayiti, epi ane sa lan 2025 lan, m deside pou m vini pou m wè peyi an. So, mèsi pou tout moun ki lè m te vin Ayiti, nou te sèvi avè m byen. Mwen apresye sa anpil. Konnen m ap travay pou nou. M ap viv Etazini kounye a, m ap viv Boston. So, tout travay m ap fè, se pou avanse peyi an epi avanse pèp ayisyen. So, nou konnen m manadjè kèlke moun deja. So, m swete nou ba nou sipò lè m ap pwomote kliyan mwen yo. N ap wè tout pwojè n ap travay, n ap wè videyo mwen ap lage. So, silteplè, like, follow, kòmantè, fè tout bagay sa yo. Lè m te vini sou rezo an, m te fè yon estidyo pou m fè YouTube. Epi avan m te fè YouTube lan, m te monte, m chape monte sou TikTok. Epi m gen lanmou pou TikTok kounya. So kounya, menm travay m te pral fè sou YouTube lan, m ap fè l kounya sou TikTok tou. So w ap wè m de kote, w ap wè m anpil sou TikTok, epi w ap wè m anpil sou YouTube. Non m sou YouTube se menm non, se Salomon Firearms. W ap jwenn mwen tout kote, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, tout bagay sa yo. Gen moun ki pa konnen mo firearms. Salomon Firearms se non biznis mwen. Mwen gen de biznis. Mwen gen biznis tire zam, m te lan lame pou 12 ane. Epi m gen yon lòt biznis sekirite. Mwen fè sekirite avèk zam pou moun, pou biznis, you know, kliyan. prive, bagay konsa. So, m te vin pou pwomote biznis sa yo sou TikTok, men mwen vin aprann kounya, gen anpil videyo, gen anpil bagay TikTok pa kite m fè. So, m pa ka montre videyo sa yo sou TikTok. Se la ou pral jwenn mwen sou YouTube, ke m ap fè plis videyo avèk biznis mwen. Kankou tire zam, tout kalite zam, sekirite, bagay konsa. Se lan YouTube w ap wè m fè videyo sa yo plis, paske YouTube kite m fè sa. Chak fwa m eseye monte yon videyo sou TikTok, TikTok bloke m, yo ekri m, yo di m si m fè sa, y ap kraze kont mwen, bagay konsa. So, sa m te vle vin fè sou TikTok lan, m pa ka fè l. So, kounya m ap just adapte m pou m fè yon lòt bagay. So, mwen just vle di mèsi pou tout moun ki sipòte m deja, mwen apresye sa. M pa t konnen m te pral vin yon TikToker. M te vin sou TikTok, vin gwo bòs, vin enjoy. M ede anpil Ayisyen, m ede anpil moun. Mwen apresye tout moun mwen vin konnen pou zanmi m, pou fanmi m. Mwen apresye sa anpil. Epi mwen vle avanse tout peyi, tout pèp ayisyen. So, m ap mande nou sipò pou nou sipòte nenpòt pwojè m ap fè. Epi just pa pote zen la. Mwen, m ap swiv, mwen se yon moun mwen swiv anpil, anpil, anpil. M pa pale anpil, mwen swiv anpil. Epi mwen gen anpil bagay n ap fè mal sou TikTok lan. Mwen pa vle Kay Salomon mele lan bagay sa yo. So, silteplè, pa pale de lòt moun, pa site non lòt moun, pa pote zen, m pa bezwen konnen afè nenpòt moun. M gen anpil pwojè m ap travay la lan vi pa m, m gen anpil kliyan, m gen anpil bagay m ap fè. Mwen vle pale de sa nou ap fè lan Kay Salomon. So, si nou poko fè sa, lè m ale live, frape ti kè an, vin lan ekip mwen, se la mwen pral travay avèk tout moun ki vin sou ekip mwen. So, nou konnen se Wa Salomon, si nou vle travay ansanm avè m, si nou vle vin lan fanmi Salomon an, frape ti kè an, follow mwen menm, epi m ap remèt nou follow an, epi n ap fè bèl bagay. So, mwen vin sou TikTok pou fè bon bagay pou peyi nou, pou sipòte jèn tout moun. Epi lè nou ede mwen menm, mwen ka remèt sa, epi m ka ede nou menm. M pa ka ede moun si moun pa sipòte m, si moun pa ede m ale lwen. Pa gen okenn moun ki ka fè siksè pou kont yo. Fò yo toujou gen yon ekip, fò yo toujou gen zanmi, fò yo toujou gen fanmi pou sipòte yo. Paske nou se moun, nou pa bèt. Tout moun bezwen èd, tout moun bezwen espwa, tout moun bezwen sipò lè y ap fè bagay. So, mèsi anpil pou tout moun deja rekonèt sou rezo an. Epi, just konnen m ap travay di pou fè anpil bagay sou rezo an. So, mèsi anpil, se Wa Salomon. Nou pral wè m anpil. M pral fè gwo gè la sou TikTok lan. Bon gè! Pa bagay maledve, bon gè. Epi m ap fè afè pa m. M pa sou kopye okenn moun. Mwen viv vi pa m pou mwen. M fè sa mwen vle, sa m panse ki bon ide. So, gen bagay w ap wè premye fwa sou TikTok lan, epi w ap konnen se Wa Salomon ki mete yo la. So, mwen apresye sa anpil, epi m ap wè nou ankò. So, mèsi anpil. Premye videyo, non, pa premye videyo, dezyèm videyo m fè nan kreyòl, men premye videyo m ap pwomote tèt mwen. So, m konnen kreyòl la pa tèlman twò bon, men m ap degaje m. E sa, sèl sa nou ka fè lan lavi sa, nou ka degaje nou, travay di. So, mèsi anpil, epi n a wè talè. Bye bye.